Mwen salye tout moun k ap koute nou. E pa bliye ke non pa mwen se Roosevelt. Mwen avèk 2 konfrè la, Methone Duval, epi nou genyen avèk nou frè Jean Roosevelt Lespérance. E jodi a, nou te prepare kèlke pwen ki trè enpòtan e ke nou vle debat. E m ta renmen ke tout moun ta pran sa o serye, epi bay sa anpil valè, anpil enpòtans, ke jodi a nou pral pale de kòmansman. Nou pral pale de kòmansman, e depi m di nou pral pale de kòmansman nan Bib la, nou gentan wè se liv Jenèz. Pa bliye liv Jenèz la, se yon liv ki ekri pa Moyiz, epi li rakonte kòmansman ak tout bagay. Li rakonte kòmansman ak tout bagay. Kijan Bondye te kreye syèl avèk tè a, ansanm ak tout sa ki ladan yo. Kijan peche ak soufrans kòmanse sou latè ak kijan Bondye li menm soti pou boule ak moun. Depi nan tan, depi tout tan, moun nan te kwè chak peyi te gen Bondye pa yo ak lespri pa yo y ap sèvi. Ya, sa se jis ke nou pral pale de liv Jenèz la e nou fè yon vye ti rale de liv Jenèz la. Dakò. Bon, kisa Bondye li menm li te kreye o kòmansman? Kisa Bondye li menm li te kreye o kòmansman? Pa bliye, Labib di au commencement Dieu créa le ciel et la terre. Bondye li menm li te kreye syèl avèk tè a. Men pa bliye Bondye te travay pandan 6 jou. Li te travay pandan 6 jou e setyèm jou a li te repoze. Nòmalman, jodi a nou pral pale de kisa Bondye li menm li te fè nan premye jou a, kisa li te fè nan dezyèm jou a, e kisa li te fè nan sizyèm jou a. Enben, nou gen ansanm avèk nou la frè Methone Duval ki pral pale nou anpe de kisa Bondye li menm li te fè nan premye jou a. Paske sonje ke Bondye te gen 6 jou ke li t ap travay, pa vre? Wi. Ok. Men kisa li te fè menm nan premye jou a? Bon, frè m yo, m salye nou tout. Bonswa, Bondye beni nou. Bon, non pa m se Methone Duval, paske frè Osbel, m trè kontan pou m reponn kesyon. Kisa Bondye te kreye nan premyè jou a? Wi, kisa l te fè? Bondye te kreye limyè e tenèb. Ok, mèsi anpil. E nan ki vèsè nou jwenn sa ke Bondye li menm li te kreye limyè avèk tenèb? Bon, nou jwenn sa nan Jenèz premye, vèsè 5. Jenèz chapit premye, le vèsè 5, e frè Methone Duval di nou ke Labib di ke Bondye li menm li te kreye limyè avèk tenèb. Bon, e nou wè, nou remake limyè li jwe yon wòl enpòtan e dan lemonn. Paske san limyè, n ap toujou rete nan fè nwa. E gen anpil moun ki pa renmen fè nwa. Gen anpil moun ki pa renmen fè nwa. Pa egzanp, ou pa kab viv nan yon kay e ki kote se fè nwa sèlman ke w ap jwenn. Men fòk gen yon limyè ki vin pase nan mitan fè nwa. Men èske nwit lan li pa bon pou nou tou? Li bon pou nou paske lè n ap dòmi, pa vre? Nou repoze kò nou. Enben ok, pa gen pwoblèm. M vrèman felisite w. Ann bat yon aplodisman pou frè Methone e Duval. Ok, jodi a se de Bib la n ap pale, de kòmansman n ap pale. M swete tout moun k ap tande nou la fè yon ti refleksyon de sa yo rele kòmansman. E si Bondye li menm li te travay pandan 6 jou, e nou pale de premye jou a deja, nou gen ansanm avèk nou la frè Jean Roosevelt Lespérance. Èske w pa ta ka fè nou yon ti pale nou de kisa Bondye li menm li te kreye pandan dezyèm jou a? Bonswa medam e mesye, aswè a mwen vrèman kontan pou mwen kapab reprezante m aswè a pou nou eksplike nou kisa Bondye li menm te kreye pandan dezyèm jou a. Byenke nou, m panse nou konn sa deja, tout moun konnen l, men n ap fè yon ti rale sou sa. E dezyèm jou a, Bondye li menm li te kreye. Li te kreye vout la, sa n ap rele espas la. Li te kreye vout la, li te separe li antre dlo a. Li te mete yon pati anwo e lòt pati a anba. Sa, li vin ba l yon non ki rele syèl. E pou nou kapab plis kwè nan sa mwen di nou an, m ap ban nou referans lan. Nou kapab ale nan Jenèz premye, le vèsè 8. Ok, mèsi anpil. Ann bay yon gwo aplodisman pou frè Jean Rosel L'Espérance. E li di nou ke nan dezyèm jou a, Bondye li menm li te kreye vout la. Kòm li bay yon referans, èske li pa ta enpòtan pou n ta fè yon ti lekti nan ki pasaj li di? Jenèz premye. Jenèz chapitre premye le. Wi, chapitre premye. Le vèsè 8. Ok. Ban m fè yon ti li, ban m fè yon ti li, yon ti lekti nan Jenèz premye vèsè 8 la pou m wè sa frè Jean Rosvel di a. Jenèz chapitre premye le vèsè 8. Ya. Bondye, e m ap kòmanse nan vèsè 7 la. Bondye fè vout la separe dlo a, yon pati anwo vout la, yon pati anba l. Se konsa sa te pase. Bondye rele vout la syèl, yon lannuit pase e yon maten rive, se te dezyèm jou a. Men vèsè a li kòmanse de apati de vèsè 6 la, li fin fini nan vèsè 8 la. Se Bondye di ankò, se pou gen yon vout nan mitan dlo a pou separe dlo a an de. Èske n konprann wi? Nou konprann wi? Ya sa vle di, e nan Jenèz chapitre premye le vèsè 8 la, se vèsè tope a. Se la Jezi e Bondye li menm li di egzakteman sa ke l te fè a. Men, ou ka kòmanse l nan vèsè 6 la. Nou konprann? Ki di, Bondye fè vout la separe dlo a, epi yon pati anwo vout la, yon lòt pati anba l. Se konsa sa te pase. Bondye rele vout la syèl, yon lannuit pase, yon maten rive, se te dezyèm jou a. Gwo aplodisman pou frè Jean Rosvel Lespérance. Ok, e nou te ansanm avèk de konfrè yo ke nou t ap pale de Jenèz ki se liv kòmansman e ki se orijin, m ka di nou paske se li menm ki premye liv nan Bib la, si m ta poze kesyon sa m panse ke gen anpil moun ki t ap gentan reponn kesyon sa. E nòmalman, pa bliye ke frè Methone sot pale de premye jou a, e frè Jean Rosel Lespérance pale de dezyèm jou a. Mwen menm ansanm avèk nou la, m pral fè yon vye ti pale, yon vye ti bosay sou sa yo rele twazyèm jou a. Twazyèm jou a, daprè Jenèz chapitre premye le vèsè 16, Jenèz premye le vèsè 12 a 13, nou wè Bondye li menm li te kreye fwi yo. Jenèz chapitre premye le vèsè 12 a 13, e nou wè ke Bondye li menm li te kreye plant, li te kreye zèb, e sa se te twazyèm jou a. Bondye te kreye plizyè lòt bagay toujou nan twazyèm jou a. Men nou rezime li avèk sa. Epi an nou swiv pou nou wè nan katriyèm jou a kisa Bondye li menm li te fè. Katriyèm jou a. Katriyèm jou a, Bondye te kreye solèy la avèk lalin nan. Kijan Bondye te bay chak espès sa yo yon non? Eskize m si m di espès. Li te bay chak yo te bay chak yon non. Sa vle di li te pale de lalin, li te pale de solèy. Li te kreye lalin nan ki te pou domine sou tenèb la. Ou konprann? Ki te ki pou domine nan nwit. Epi li te pale de solèy la ki pou domine sou jou. Pa vre? M pa konn si m pa konn. Ok, ya. Enben, sa se te travay ke Bondye li menm li te fè nan katriyèm jou a. Nou jwenn sa daprè Jenèz premye le vèsè 16 a 19. Jenèz chapitre premye le vèsè 16 a 19. M panse ke preparasyon sa yo, yo pa fèt pou granmesi. Pa vre, mesye? Wi. Paske premye jou a, Bondye fè kòmanse ap fè de bagay ki vrèman enpòtan, ou konprann? Epi dezyèm jou a, tout sa w wè l fè yo, ou wè se yon seri de enpòtan. Men, apre nou fin pale de liv sa, liv Jenèz la, m ta renmen konnen, èske nou pa ta kite yon kesyon danlè? Poukisa Bondye, ki objektif Bondye pou l ap kreye sa yo, kreye, kreye, kreye konsa? Ki objektif Bondye? M t ap poze w sa, se pa t Ah, ok. Ebyen sa, piske w pa t gentan poze m ni, ebyen n ap kite kesyon sa a danlè. Konprann? Sa vle di ke, ki objektif Bondye? Ann ale, ann fè yon vire sou senkyèm jou a pou nou wè kisa li te kreye. Ebyen senkyèm jou a, daprè Jenèz premye le vèsè 20 a 23, li te kreye tout espès E, pa egzanp, zwazo, li te kreye, ap tout sa ki ladann, pwason, tout bagay sa yo, se sa ke Bondye li menm li te fè nan senkyèm jou a, daprè Jenèz chapitre premye le vèsè 20 a 23. Ya. E m wè, e frè Methone, ou pa renmen pwason non? Oh, anpil, anpil. Anpil, anpil. Pase, e si Bondye pa t kreye senkyèm jou sa pou l te kreye pwason, e gen anpil moun ki t ap gen pwoblèm. Menm mwen m t ap gen ti pwoblèm tou pase m renmen pwason anpil. Bondye pa t ap janm pa kreye. M renmen pwason anpil. M renmen pwason anpil. E m renmen bèt volay tou. Ou konprann? M renmen sa anpil. Men ou konnen Chili moun pa renmen bèt volay. Wi, Chili yo pa vrèman renmen bèt volay. Men poul se yon bèt volay li ye tou. Se pa menm jan. Se pa menm jan. M gen dwa pa manje pijon, bagay sa yo. Ou konnen, Bondye li menm li pa konn fè erè. Tout sa l kreye yo, yo tout gen plas yo, tout enpòtan. Trè byen, trè byen. E n ap wè, e tout sa Bondye kreye, sa pou nou manje, li ban nou dwa sou yo. E sa pou nou sèvi, li ban nou dwa sou yo. Tout sa ki nesesè, tout sa ki enpòtan pou nou, li ban nou dwa pou nou domine yo. Wi, Bondye ba n pouvwa sou tout. Ya. Ok. Enben, nan sizyèm jou a, kisa Bondye li menm li te kreye? Daprè Jenèz le premye le vèsè 24 e a 31, nou wè Bondye li te kreye tout espès animo, bèt. Bèt. Li te kreye bèt epi li te beni yo. Wi. Tout sa Bondye te kreye, apre li te beni yo, pa vre? Tout. Epi Bondye li te kreye lòm. Nan sizyèm jou a, Bondye li te kreye lòm. E lè l fin kreye lòm, gon bagay li, li kreye lòm nan, kòman l te kreye lòm nan frè Methode? Kòman l te kreye l? Oh. Lòm nan, kòman l te kreye lòm? Non, te kreye lòm avèk labote a. Imaj li, trè byen frè Methode. Li te kreye lòm a limaj. A limaj. Ou konprann? Li fè l sanble avè l. Enben, pliske li kreye lòm avèk a limaj li, li fè l sanble avè l, gon dwa l pral bay. Ki dwa li pral bay la frè Methode? Dwa l pral bay la pou nou domine sou sa l kreye. Pou domine sou tout sa l te kreye avan yo. E ban m di w byen, e m pa vle kòmsi, m pa vle kòmsi ò non, men gon bagay m vle eksplike. Nou sonje, e Bondye fè, Bondye fè yon bagay ke m renmen anpil. Kisa Bondye fè? Nou sonje gadò mouton an ki se te David. Wi. Èske David se te li menm ki te premye pitit? Non. Non. Dènyè pitit. David pa t premye pitit. Kiyès ke Bondye te chwazi pou l te wen? David. David. Sa vle di pa fòseman se ou k premye pou di se ou menm ki pral konpetan, ke ou menm Bondye pral chwazi. Èske ou konprann? Men pa bliye nan moman lwa peyi sa, pi piti pa t konn pase devan pi gran. Bon, frè Methode, Bondye kreye tout bagay yo avan. Lè Bondye fin kreye limyè, limyè a gen dwa panse ke l ta pral domine sou tout sa k pral vini yo, paske li menm ki premye pitit. Wi. Ou pa konprann? Wi. Enben, Bondye granmoun, li fè sa l vle. Enben, sa l te kreye an dènye a, enben se li menm ke li bay pouvwa sou, pou domine sou tout sa ki te avan l. Nou wè Bondye te fin kreye tout bagay, apre sa li te vin kreye lòm. Ya, mèsi anpil. Ke nan sizyèm jou a, tout moun konnen Bondye te repo, li repoze. Setyèm jou, eskize m, eskize m. Nan setyèm jou a, nou konnen Bondye li menm li te repo, li te repoze. Ebyen, m pa wè gen anyen ankò non. E tou senpleman kesyon m nan, m bezwen repons li. E sèl kesyon m nan m bezwen repons. E ki objektif Bondye li menm li te, nan ki objektif li l ap kreye, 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 kreye konsa? E repons kesyon sa, e n ap kite l nan lè paske e travay sa n ap fè a se pa pou sèl nou menm, nou rete kwè gen anpil moun ki pral swiv nou e gen moun k ap vle reponn kesyon sa yo kapab e fè yon ti kòmantè, konprann? Lè y ap gade l yo kapab fè yon ti kòmantè, yo lanse repons kesyon an pou nou. Konprann? Mwen l t ap ankò pi bon, se pa nou menm ki pou reponn tout kesyon yo, paske nou plen moun, nou pral gen dè milye moun ki pral gade nou, ki pral kòmantè sou videyo nou fè la, l ap ankò bon si nou kite kesyon sa nan lè pou tout abòne nou yo. Ok, mèsi anpil. Gwo aplodisman. Mèsi anpil frè. Mèsi, mèsi, mèsi mezanmi mwen salye e mwen remèsye nou tout ki t ap koute nou la. Ke nou sot pale de liv Jenèz la, nou pale de premye jou a setyèm jou. E mwen espere ke Bondye ap beni nou chak k ap gade videyo a la, ke li va pwoteje nou, ke anyen di mal pa rive nou, ke 1000 te mèt tonbe bò goch nou, 10 000 te mèt bò dwat nou, lè sa a n ap toujou kapab reziste. Mèsi anpil, ke Bondye beni nou. Ale anpè. Amen.